Ou pa t byen a Fatima anpil? M te byen avè l anpil. What happened? Ok. Premye bagay m pral di w la pou tou fèmen e kesyon pral ouvè yo. Fon ti scroll. Monte bagay la. Non, men, se yon kesyon. Non, I know, I know. Monte l. Kòmsi pou ka tou skip, m pral tou di w. Men se desann m ap desann mwen menm. M ale nan Lewa, m pale de sa k te pase ant mwen menm ansanm avè l. Feeling mwen yo toujou valid, sa k te rive an m pa t bay okenn manti ladan l. But mwen panse se te yon erè m te fè. M panse se, si yon moun mande m ki erè ke m te fè nan karyè m, m ap di se te pale de sa. Ok. Ok. Zanmitay la te yon erè oubyen pale de zanmitay la? Pale de sa k pase a te yon erè. Non, zanmitay la pa t yon erè. Se te yon zanmi oubyen yon mennaj? Oh! Blondedy! Kisa w ap bwè la? Du vin. Pa fè sa, non. She was a sister, like, it was like a sisterhood. It was a sisterhood. E youn nan rezon ki fè m di w, m panse se te yon erè. Le fait ke m te pale de sa k pase, sa pa vle di ke, ankò yon fwa, sa m te di yo pa t verite oubyen yo pa t valid, men mwen pa t dwe rantre moun nan sa. Ok. Yeah.